pitit gen yon sèvo anplis. Non sèlman fanm nan gon pitit, l ap panse pou pitit li, l ap panse pou tèt pa l. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. E pa pou sa yo gen anpil jèn gason ki pa renmen fanm a pitit. Pase mantalite yon manman pitit diferan avèk yon fanm ki pa gen pitit. Lè yon fanm gen 2 timoun, li vin gen 3 sèvo. L ap panse pou tèt pa l, l ap panse pou yon pitit fi e l ap panse pou yon pitit gason. So m toujou di yon nèg menn. Ou wè gen de fanm ak pitit ou kwaze, li di w men sa l vle nan yon nèg, men kote l vle rive avèk yon nèg. Pi gwo panse se lòd l ap pase w. Non, e pa lòd l ap pase w. Fanm sa se yon fanm ki gen konn sa l vle deja.